Ki pa vle fè anyen pou pèp la. L ap mache fè manti sou kowona, mete moun ap soufri, kounye a l lage pèp Gran Ravin nan mouda nou la. Depi yè, fanm gwòs ap pran bal k ap mouri, mari yo pran bal ansanm avè yo. Timoun piti ap pran bal ap mouri, nan bòs nou pa gen kote pou n rete depi yè lakay nou nou kite, n ap mache avè bout sak nan men nou, nou kwè vye moun fou. N ap kouri nan Pòtoprens nou pa gen kote, e si nou ka gen vye bout kay nou pou n kite l, nou pa gen lajan pou n al fèmen kay 400 dola, 4000 dola ameriken, kote n jwenn avè l la malerèz ki non nou? Jovenel pa janm voye di anyen pandan se tan yo tande tout bagay sa yo ap pase anndan Bòlòs. E pa de bagay ki p ap fini la. Depi dimanch nou pa ka dòmi lakay nou. E lajounen nou fè la, lèswa pou n kite kay la. Gravin pa, gravin pa ba nou ti souf menm. Pandansetan, bako ap pase nan lari a, lapolis pa ka pote nou sekou. Fòk, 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 fòk Leta ayisyen di yon mo pou nou, nou menm nan Bòlòs. Nou pa ka viv, nou gen ti bout kay nou e la pou nou rete, nou pa ka dòmi ladan l. Fanm gwòs ap pran bal, gad yon peyi. Yon ti kote te byen dous. Depi m leve m tande tout moun ap pale de Bòlòs. Ti kote te pi swa wi nan Matisan. Kote w abite? La nou rete. Men w viktim de bal ki ap chante? Wi, tout bal k ap chante la yo nèt wi. Konbyen moun ki mouri nan zòn nan la? Oh, yè gen anpil moun ki pran bal, sa k al mouri lopital mouri wi. Yè gon fanm gwòs ki pran bal, nou mennen lopital li pa sove. Nou mete 2 nèg anlè men, nan gran ravin kòmsi k ap tire sou pèp la anba. Ou wè yè si m te la mesye, yè gon pakèt moun se pran valiz, pran valiz, pran bagay pote, sa k pran valiz ale, gen moun menm ki sove, se sèl a yon sèl mayo, yon sèl pantalon wi. Mwen sa m ap mande mwen menm pou gouvènman an, m ap mande èske moun twazyèm sikonskripsyon an, èske moun sa yo pa moun yo yo menm, paske misye gade nou mal. Sa vle di, ann pran egzanp pou nou wè, se yon sèl kò la, se yon sèl kò la, pèdi se kò l ye, yon sèl baz ki ap ba nou soufrans la, se sèl baz Pilat sèlman. Sèl baz Pilat ki ap ede nou avè yo la. Dèfwa pou blende a pase, men blende a pa janm moute la nan katriyèm. N ap mande pou yo pou nèg yo fè blende a moute nan katriyèm. Paske se pèp k ap goumen avè yo la. Se wòch boutèy nou pran, ou konprann? Lè yo tire lan katriyèm nan, èske nou menm nou arive an viktim kote nou ye nan koridò a? Lè yo tire lan katriyèm nan, èske nou arive pran bal kote nou ye la? Bon, gen fanm ansent ki pran bal, k al mouri lopital. Gen ti bebe k pran bal, k al mouri lopital. Bon, gon bebe 4 an la, pandan manman ap sove avè li, li pran bal nan ponyèt. Sa vle di bagay yo rèd la, bagay yo rèd. Nèg yo se kanpe anlè, voye bal anba. Ou wè kote yo ye anlè a la, tout la nèt, tout la nèt konn gen bal. Tout lakay nou e bal, nou ka al gade wi, tout tou lakay nou e bal. Y ap di bagay Jovenel vini, tout lapolis ap pase la konsène yo pou yo pran twazyèm sikonskripsyon an chaj. Ou konprann? Nèg yo rete anlè, ap lage bal anba. Si nou gen mesaj n ap voye bay Leta ayisyen, ki mesaj li t ap ye? Bon, mesaj m ap voye bay Leta ayisyen an, sa vle di, si, ann pran egzanp pou nou, nèg vilaj yo pa gen kòb pou yo achte kalite zam sa yo. Lè yo pa gen kòb. E sa vle la nèg yo gen zam, yo gen kòb, yo gen bal. Mwen menm, mesaj m ap voye ba nèg yo, pou Leta chache konnen kote sous sa ye, sous kòmsi k ap bay nèg yo zam nan, pou yo chache kote li ye. Se mesaj sa m ap ba li. Non, li pa, e pou n pale a Jovenel, paske Jovenel, mare pou di, son prezidan li ye, se fotokopi li ye. E si pa Paske nou gon bagay nou trè pou nou konnen, paske nèg la vin mete nou, prèske mete nou an karantèn. Paske nou pa ka sot deyò, nou pa ka sikile, nou pa ka fè yon ta de bagay. Just nou bezwen pou nou mande leta ayisyen an pou l entèveni nan yon ta de bagay k ap fèt. Just pou nou konnen yo vle kraze zòn nan nan men nou. Kraze yo vle kraze zòn nan nan men nou, nou vle pou leta entèveni. Nou remake ke yè gen anpil katouch k ap tire sitou nan antre sid kapital la e ki ta lakòz anpil laperèz nan mitan tout popilasyon an. Gen sètèn enfòmasyon ki vle fè kwè se nèg Pilat ansanm avèk nèg Vilaj ki t ap toke kòn yo. Ki enfòmasyon ke w ka ban nou sou Se pa nèg Pilat, men ki jan l ye. Nèg Gran Ravin desann sou lè l ye, yo vin touye moun, yo vin fè yon ta de bagay, men nou pa vle. Se pa nèg Pilat k ap fè, k ap kraze brize. Pa di nèg Pilat. Nou la aladefansif pou n mete blòk nou safe. Nou pa nan voye moute pou n ap fè kout bal a nèg. Nèg la chwazi vin goumen avè nou, nou goumen a nèg la. Men, e pa nou k vle pou nou goumen a nèg la. Nou menm, ki baz nou, ki baz nou sòti? Bon, e Pilat pi rèd. Pilat la kòmanse depi. Monchè, Pilat la kòmanse depi Caridad jiska anba nèt. Men yè yo fè nou konnen gen anpil fanm ansent, e menm timoun a 4 mwa ki arive mouri. Èske ou ka ba nou plis enfòmasyon? Bon, nou pa vin gade sa pou n gade ka k mouri yo, men gen anpil moun ki frape pa bal, gen k mouri tou. Nou pa vin kontwole konbyen efektif moun ki mouri e konbyen moun ki pa mouri, men gen anpil moun ki frape. Ok, lè n konnen difikilte peyi ap konnen kriz sanitè, sante, e nou ka remake gen yon pwoblèm kowonaviris k ap fè aktyalite nan peyi a. Enfòmasyon yo ta konfime ke twazyèm chèf gang Vilaj de Dye a ta pran bal e gen enfòmasyon fè kwè ke l mouri. Ou gen enfòmasyon sa? Wi, e krapo mouri. E vòlè ap vòlè. La rive mouri. Men nou pa ka ba w enfòmasyon kiyès ki touye l ak kiyès ki pa touye l. Men èske ou menm ou ka konfime pou nou a 100 pou 100 ke ou fè remak kadav la vrèman? Vòlè a mouri. Nan ki zòn li mouri? Li mouri nan espas vilaj, nan antre vilaj la. Dezyèm riyèl Site Plis. Èske se lapolis ki tiye l oubyen? Non vòlè, non monchè, vòlè a e nou k touye l. Nou menm ki nan baz Pilat? Wi, nou k touye l. Men pou nou te tiye l, kòman nou te fè kwaze avè l? Èske l te vin kache oubyen anvayi blòk nou an? Bal tèt, bal tèt. Mèsi anpil. Pou règ ijyèn nan. Èske se leta a ki vini ki ba nou kit dijyèn sa yo? Non, non, non. Oubyen se nou menm a fò pa nou? Nou menm menm, nou menm menm. Ok, mèsi anpil. Yeah.